Pèp sove a, Bondye beni w. Sè Josène ap pran mikwo pou pastè Ed pandan w ap louvri Bib ou nan 1 Tèsalonisyen 5, le vèsè 23. 1 Tèsalonisyen 5. 1 Tèsalonisyen 5, le vèsè 23. Que le Dieu de paix vous sanctifie lui-même tout entier, et que tout votre être, l'esprit, l'âme et le corps, soient conservés irréprochables lors de l'avènement de notre Seigneur Jésus-Christ. Parole du Seigneur. Mèsi, ou kapab chita. Thank you. E sijè maten an, se menm mesaj dimanch lan. A subject this morning, the same passage, message. Gerizon pou nanm mwen ki blese. Cure, healing for hurting souls. Èske w la avèk mwen maten an? Are you with me this morning? E moun ki deyò yo, please fè yo antre. Nou tyen aske tout moun legliz la antre pou kapab tande mesaj pawòl Bondye. Please, everyone from the lobby, come in for the message of God. Frè m avèk sè m yo, Brothers and sisters, e dimanch lan nou te pale ou last Sunday we spoke about de lespri ou, your spirit, nanm ou, your soul, avèk kò ou. And your body. Nou te ba ou responsabilite chak pati sa yo. And we give you responsibility of each function. E yonn nan yo p ap ka fonksyone byen si lòt la pa an amoni avèk li menm. None of them can function if not in harmony. Mwen te pale egalman I spoke relasyon yo. of the relationship. Nou te di ou We told you that travay yo fè oubyen akonplisman the works Bondye nan yo menm. and their accomplishment of God in them. Frè m avèk sè m yo, Brothers and sisters, san le Sentespri, without the Holy Spirit dans notre esprit, in our spirit, nou p ap ka fè Bondye plezi. We cannot please God. Nou pral mache selon lachè. We're gonna walk according to a carnal flesh, Se sa yo rele lòm natirèl. which is called natural man. Sepandan, However, dezi mwen menm avèk ou se pou nou tankou Jezi. Our desire is to be like Christ. Like Se sa k fè lè w aksepte Kris, when you accepted Christ, li vin jistifye w. You become justified. Li rann ou lib. And you become free. Ou vin an amoni avèk Dye. And live in harmony with God. Li jistifye It justifies notre esprit. Our spirit. Li vin rann nou jis nan zye Bondye. And we become just in God's eyes. Li sanktifye nos âmes. Our soul becomes sanctified. Li vin rann nou sen nan zye Bondye. And render us justified, holy. E kò nou pral glorifye. And our body will be glorified. Pou li kapab rann pa Lespri de Dye. So that we can render the Spirit of God. E sa k fè lè moun nan mouri, That's the reason why when someone dies, kò sa ap retounen nan pousyè. This body return to dirt. Lespri a pral jwenn Bondye. The spirit will go to God. E kò a prale nan andwa ki rezève pou li. And the soul will go to E nan a place. 1 Tesalonisyen 4, li pale de sa. In First Thessalonians 4, it spoke about it. Si twonpèt la sone, If the trumpet sounds, ou p ap ka ale avèk kò sa you cannot go with this body, ki eritye de Adan. Which is from Adam. Se sa k fè maten an, That's the reason why this morning mwen ankouraje w I encourage you pou kapab mande Bondye so that you be able to ask God pou l geri nanm ou. To heal your soul. Paske Because ou ka wè kò a an bòn sante, you can see the body is healthy, men si nanm ou malad, but if your soul is sick, kò a p ap an bòn sante, menm si w panse l an bòn sante. The body will not be in good health, although you think you're healthy. Lè m gade mo sali a When I look at the word salvation an grèk, in Greek, li vle di lasante oubyen l enkli lide de sante, it means healthiness, guérison de l'esprit, healing of the spirit, de l'âme et du corps. Of the soul and the body. Sètadi, That means maladi nanm sickness of the soul, se yon pwoblèm komen de lòm. It's a common problem in humanity. Maladi oubyen blesi nan nanm. Hurt or healing of soul. Li souvan rele kè brize. It's also often called broken heart. Mo sa a, This word li anplwaye pou dekri soufrans entèn nanm nan. Describe internal suffering. Ou ka wè nan Lik chapitre 4, le verset 18, In Luke 4:18, Jezi di, Jesus says, L'Esprit du Seigneur est sur moi. The Spirit of God is upon me. Pour guérir ceux qui ont le cœur brisé. To heal the broken hearts. Ou ka wè nan Sòm 23, m te fè sister a li maten an. And you can see in Psalm 23, sister read this morning. Li di, L'Éternel est mon berger. God is our shepherd. L'Éternel est mon berger. Mwen pa manke an. I shall not want anything. Piske Senyè a se bèje The fact that the Lord is my shepherd, li prepare tout sa w gen bezwen. He had prepared everything that you need. Pou w kapab viv an sante. So that you live in health. Ou wè kisa l fè? Lè w kontinye vèsè a, And then li di, goes on, Il restaure mon âme. It will restore my soul. Sa vle di, si w ap viv byen, If you're living well, epi kè w brize, and you have a broken ou p ap heart, ka viv konplè. You cannot live Sètadi, completely. si w panse w an bòn sante, If you think you're healthy, epi gon bagay k ap senyen nan kè w, and something is hurting your heart, pli ta l pral fè kò fizik la malad. Later on you'll be sick physically. E sa k fè Senyè a, That's the reason why God li restore nanm nou. Restores our souls. Frè m avèk sè m yo, Brothers and sisters, li trè enpòtan it is very important pou li restore nanm nou. So that God restores our heart. Paske maladi k ap detwi nanm nan, The sickness destroying the heart, li the pral soul, fini pa detwi kò a tou. Will also destroy the body. Maladi ki nan nanm nan, The sickness of our souls li pral vin antre nan kò a. Will also enter the body. M ap ba w egzanp. And I will give you an example. Yon moun ki fè sa yo rele yon depresyon emosyonèl. And someone who have emotional depression Oubyen yon maladi mantal. Or a mental sickness. Pli ta, ou pral wè maladi sa a, Later on, you see that li pral sickness atake kò fizik will ou. Attack the physical body. Ou tande sa m di w la? Do you hear what I Li say? pral atake It will kò attack fizik ou. the physical body. E sa k fè nou bezwen restorasyon pou nanm That's nou. why we need restoration for our soul. Lè nou gade fonksyon nanm nan, When you look at the function of the soul, fonksyon nanm nan, function of the soul, se nan panse moun, it's in our thought, emosyon nou, in our emotions, imajinasyon nou, in our imagination, e menm souveni, sètadi sa ki pase. And things that will pass, souvenir of things of the past. Gen anpil kretyen k ap soufri. Many Christians suffer Se akoz because de yon sikatris ki te pase. Of a scar from the Ou konn past. gon bagay ki pase w. You know, something happened in the past. Epi l vin rete yon sikatris nan lavi It w. remain a scar in your Sa life. koz nanm ou ap soufri. That's the reason why your soul is suffering. Ou tande? Do you hear? Gon bagay mal ki te pase w. Something wrong had happened. Sa vin fè kounye a la, And then now, lè l pase w la, ou toujou ap doute and you always have doubt de prezan. of the present. Ou vin pè fiti, ou pa konnen ki jan demen w pral ye. You're afraid of the Gon future. pawòl yon moun te di w, When someone said li ka something, blese kè w. hurt your Prenons heart. pa egzanp, For instance, medam yo, the oubyen the ladies, mesye yo, gen nan the mesye men yo ki gen bouch sal. They have Pafwa yo dirty di mouth. madanm yo yon pawòl. They say wrong An to their verite, wife. pawòl sa ap manje kè And dam nan. the Menm si w wè l ap fè manje ba w, Although she's menm si w wè l ap griyen dan avèk Although ou, she's men smiling, pawòl sa but toujou that ap word fann kè l, still paske hurt w her blese heart kè l. because you hurt her heart. Gen de pawòl yon dam di mari l. Certain things you say Menm to si w your wè l wife, soti l al husband, travay, li pot Although he lajan goes to work lakay to la, bring money men l into the gon house. kè blese, But he has a paske broken chak fwa heart. l ap repanse Because pawòl he's ke w thinking di la, of se the kòmsi w word. pran kouto foure nan kè l. It's like you stab the person straight in the heart. Gen de moun ou koz ap soufri, Certain people suffer. Ou blese kè moun nan. You hurt the heart. Paske gen de akizasyon pote sou yon Some type moun. of accusation against that person. An verite, Verily, menm si w wè moun ap griyen dan avèk The ou, person li gon smiling. kè ki blese. He has a Se hurtful sèl heart. Bondye pou ki Only geri God kè. can cure, can heal this heart. Sa koz This causes li difisil it to be, it's the heart. Lè kè w ap soufri When your heart is pou suffering, fikse zye w sou Bondye. to fix your Ou konn eyes sa? on God. Lè w ap soufri, kè w ap senyen. When you're suffering, your heart is Ou pa ka hurting. fikse zye w sou You Bondye. cannot fix your eyes on Ou gen God. pwoblèm. You have problems. Se rezon sa k fè maten an. That's the reason why this morning Ou bezwen gerizon pou nanm ou. You need healing for your soul. Bondye vle geri w maten an. God wants to heal you this morning. Frè m avèk sè m yo. Brothers and sisters, Gerizon pou lòm antye. Healing for humanity. Se yon pwosesis. It's a process. Li kòmanse apati de rankont nou fè avèk Jezi. It starts from the meeting from our Christ. Kòm sovè pèsonèl nou. As our personal Savior. Se li menm k ap batize nou di Sentespri. And him will Sentespri a vin konvenk nou. The Spirit, the Holy Spirit convicts us. Li vin bay nou yon kè nouvo. And give us a new heart. Li vin bay nou yon espri libere. Give you a free spirit. Sètadi, Bondye toujou kòmanse au sein de notre être. Li kòmanse, li toujou kòmanse nan kè nou. God start from the center of our heart. Sètadi, notre esprit, Our spirit, li touche an premye. Touch first. Espri nou avèk lespri Bondye. Our spirit with the spirit of God. Kan lespri nou libere, When our spirit is free, nanm nou ap restore. Our soul will be restored. Paske gen moun, rezon k fè nanm nan pa restore. The reason why soul Paske si lespri a pa libere, because the spirit is not nanm nan, si lespri a pa konekte avèk Bondye, If the spirit is not si l connected pa with God, touche lespri ou, if it doesn't an touch your verite, spirit, nanm nan p ap ka restore. Verily your soul E sa cannot be k fè m restored. di w, And I'm telling you, gerizon pou lòm se yon pwosesis. The healing Sètadi, for lè w man is a aksepte process. Kris, When you accept lè Christ, Sentespri konvenk ou, the Holy Spirit ou vin convinces yon you, lòt moun. so that you become Menm a new lè w te person, gon kè de fè, or have a li iron vin heart, chanje l. you change. Ou vin yon nouvèl kreyati. You become a new Epi l creation. pral restore And nanm will ou. restore your soul. Dye kòmanse dans notre esprit. God starts healing from the spirit. Pafwa, Sometimes, li rele l'homme intérieur He oubyen notre être intime. He call an intimate or Ann nou li internal. kèk vèsè nan Jan chapit 7, Let's read certain passage in John le 7, verset 37, 38. Matthieu, Marc, Luc, Matthew, Mark, Jean, Luke, John, chapit 7. Chapter 7. Èske w la avèk mwen? Are you with me? Jean chapitre 7, le verset 37. John 7, verse 37. Jean chapitre 7, verset 37. John 7, verse 37. Le dernier jour, On the last day, le grand jour that great de la day fête, of the feast, Jésus se tenant debout, Jesus stood se and cried cria, out, saying, Si quelqu'un a soif, If anyone thirsts, qu'il vienne à moi let him come to me et qu'il boive. and drink. Celui qui croit en moi, Who believes in me, des fleuves d'eau vive couleront de son sein, flow rivers of living comme water, dit l'Écriture. As the scripture has Verset said. 39, Verse 39, il dit cela but he spoke certain de l'Esprit concerning the Spirit, que devaient recevoir who those ceux who qui believe croient in en lui. In him. Car l'Esprit n'était pas encore, parce que Jésus n'avait pas encore été Was not yet glorifié. glorified. Ou tande sa m di w la? Do you hear what I say? Nenpòt moun ki swaf, Anyone with vin thirst, bwè dlo Kris la. come drink that water. Sètadi, lefèt ke Kris travèse w enteryèman, lespri ou, li kite dlo fre a koule nan lavi The w. fresh living water E run into dlo your life, sa a, and this living li water pral jayi an ou menm. will spread it Sa vle out in di your moun life. kote yo pa moun sa ankò. If the person Ou you pral were wè ou menm otrefwa, ou pral wè ou menm otrefwa, Your person back then, lè moun te wè w, when they see you, yo t ap kouri. they will run Men away from kounye you. a la, But now, se ou menm ki gon sous dlo nan lavi w, you have a living ki pral water bay moun, ki will pral ankouraje moun, encourage other ki pral people, motive moun, oubyen will ki pral motivate montre other moun people, lanmou Bondye will gen show pou the yo. love of God to them. Ou ka wè apot Pòl, And you see Apostle Paul, otrefwa, before li t ap pèsekite he was lezegliz, persecuting les the church, chrétiens. the Christians. Le jour où Sentespri travèse The day l, the Spirit li went vin yon into ganyè dam, and yon become pechè a d'òm. winners of heart. Li vin yon vrè sèvitè. He become a true Sètadi, lè Lespri servant. de Dye travèse When the Holy w, Spirit is in you, moun kote ye a, the person you were ou pa before, moun sa you're ankò. not the same person. Otrefwa, ou te yon zenyè, Before men you were kounye a ou pa bashing, moun sa ankò. now you're not the same Otrefwa, ou person. t ap viv jan w vle, Before you were men living kounye a ou pa anyhow, ka viv konsa but you ankò. cannot live that Otrefwa, ou way. te manje Before kote w you jwenn, eat wherever men you kounye a want. ou pa ka manje But kote you w jwenn cannot ankò. eat anywhere. Otrefwa, ou te pale plis Before kon you were ayi, talking, men before you kounye a ou pa ka fè bagay sa ankò. Now you cannot Ou do vin those yon things. lòt moun. You become a new person. Lè dlo Lespri Bondye. tonbe sou ou. When the living water of the Holy Spirit Ou pa falls on bezwen you, di ki moun ke w ye. you don't need to say who you are. Ou pa bezwen di ki moun ke w ye. You don't need to mention who Men you are. kote w parèt, y ap wè ki moun ke w ye. But everywhere you go, Paske they see. lespri k nan ou a, y ap Because the spirit kominike in you will ki moun ke w ye. communicate who you are. Ou pa bezwen yon pankad nan do You don't w have a pou sign di in your mwen se back pastè. to say you're a pastor. Men lespri k nan But the ou a, Holy Spirit in l ap you detèmine ki moun will ke w ye. determine E who m you are. toujou di w, And I always tell you, se nan pwoblèm It's the pou troubles. konnen lè vrè kretyen. You will recognize Se the pandan true n ap Christian. adore la, When you worship epi w fè here, kòmsi w bliye, epi w teke yon kretyen, and you epi w pral wè someone, ki moun ke and l you ye. will find out who the person really is. Epi w kretyen, tout moun kretyen. And anyone can be Christian. Tout moun manifeste. Anyone can Men be viv reyalite kretyen nan se yon lòt bagay. But to live the reality of Christians is new thing. Ou janm wè yon moun vini, se pa sou non Bondye l vini. Anyone, everyone comes in the name of Li God. pale, l di w men sa Jezi He di. said, "Oh, this is what Li Jesus said." pwofetize, l di w And men sa Jezi prophesied, di. "This is what Jesus said." Li dòmi, l reveye, li di w men And sa sleep, he said Jezi what di. Jesus Mande li said. pa janm wè Bondye anfas non. But never seen God Moun nan face poko to menm face. kretyen, men se li k ap ba w komisyon. But the person is not only Christian, but he's telling you a commission. Frè m avèk sè m yo, Brothers and sisters, lè w gen Lespri Bondye nan when you have the Holy Spirit gen in de you, bagay ke w p ap pran. certain things you would not take. Pafwa gen moun, Sometimes people, si w pa kraze kò w, ou pa gen Lespri Bondye nan if you don't break yourself, you don't have the Holy Se Spirit. sa k nan may yo. That's what in their Se minds. sa yo kwè. That's what they Men believe. poutan Lespri Bondye a, However, the Holy li Spirit sèvi avèk moun ke l serve vle, whoever he nan wants lè l vle. to, whenever he wants to. M sonje pandan semèn sa, I remember this week, gon sè ki rele nou, a servant called, ki a ap viv sister nan called, Nò. was living in the north. L ap di pastè, It said, "Pastor, kòman l beni nan how I'm ministè sa. blessed in this ministry." Li di, an She verite, said, bagay Bondye "Verily, fè pou li nan ministè sa, God li pa has ka provided konprann. so many things for her." E l voye yon transfè pou legliz And la. she sent a transfer for the church. Pafwa ou menm ou ka la, ou pa beni. And sometimes you see, Ou pa you hear, jwenn anyen. you don't find Depi ou gen nan anything. may ou, ou pa jwenn, ou pa jwenn vre non. But if you have in your mind, you Pafwa not find gras yet. la ap koule la. But grace is here. Moun deyò ap jwenn. People E poutan outside ou menm la ou pa jwenn. But you hear you do not benefit. Fò w wè pwoblèm nan se nan ou li ye. And you have to see the problem is in you. Frè m avèk sè m yo, Brothers and sisters, lespri, the spirit, lam, the soul, et le corps, and the body, yo asosye youn avèk lòt. they are associated with each other. Yon espri an sante, In a healthy spirit, li se fondasyon It's a ki foundation. si pou nanm ou an sante. It's a sure foundation for your health. Yon nanm ki an sante, And a healthy soul li mennen kò a an sante. leads the body in health. Frè m avèk sè m yo, Brothers and sisters, l ap difisil It is difficult pou an bòn kondisyon espirityèl to have a great si condition kò nou oubyen emosyon nou if our body pa or pote emotion byen. is not well. Ou tande sa m di w la? Do you hear what I say? L ap difisil, wi. It will be hard Si kò w pa pote byen, if your body is not well. ou panse w ap an bòn kondisyon espirityèlman? You think you will be in great condition? Twa pati sa yo asosye ansanm. Those Sa vle three di parts depi associated together. espri w malad, If li your vin spirit rann is sick, nanm ou malad, your soul e is sick, kò a pral malad and the tou. body will become sick. Ou pa gen moun yo pa janm ka fonksyone ak You moun. see certain people that cannot function Moun with nan other gon people pwoblèm pèsonèl, because this men person has toujou a ap personal akize problem, moun. but they accusing other Ou pa people. konn wè sa? You can see Li pa that. ka viv menm avèk pwòp mari l, menm avèk pwòp You can madanm li, live men with l the ap akize husband, with lòt the moun. wife, but accusing other people. Ou pa konn wè gen moun konsa? You know some Yo people like that. malad They espirityèlman. spiritually sick. Yo twouble. They troubled. Si w panse nou, If you think sètadi, that ou means panse ou bon san, sètadi, piske w wè kò w pa malad, if the fact that you see your body's not sick, epi and then, lespri w brize, and now you have a broken spirit, oubyen kè w ap senyen, and your heart is hurting, ou panse w bon, you think you're good. Detwonpe w. Get out of it. Paske pli ta, Because later on, kò a pral afekte tou, l the pral body will malad. be affected and will be sick. Sètadi, relasyon nou ak That means our Bondye, relationship with God, li sèten. it's certain. Men, However, le coulement de l'Esprit de Dieu nan lavi nou, the flowing of the Holy envers le Spirit monde, li in our kapab life limite. toward the words. Ou tande sa m di w la? Do you hear what I say? Si If ou an bòn sante if you're fizikman, good health physically epi kè w ap senyen, and your heart is hurting oubyen lespri w twouble, or your spirit is troubled, relasyon ak Bondye kapab your relationship with God pèfèk. may be perfect. Men But L'écoulement de l'Esprit de Dieu dans la vie ou, menm jan dlo ap travèse w pou l koule, The flowing of the Holy Spirit into your li life limite. just is limited. Ou tande sa m di w la? Do you hear what I say? Li limite. It's limited. Paske Because lespri w malad. Your spirit is sick. Paske kò w malad. Because your body is sick. Ou konnen gen moun pafwa, You know, certain people sometimes moun nan di w konsa l pa beni. It tells you, "I'm not blessed." Pwoblèm nan nan moun nan li ye, The wi. Problem is in this person. Paske l malad nan nanm li. Because the person's Li soul is sick. malad nan lespri li. The spirit of the Menm si person w is ka sick. wè kò a, ou panse l an bòn Although you sante, see the body men is good piske w health, malad nan nanm the ou, fact that you're sick moun in your ap beni, soul, ou pa beni. People are blessed, but you're Paske not. w pwograme. Because you are Ou programmed. deja pwograme depi lakay You ou. are already Depi se programmed sè from your house. entèl, If this m pa sister, beni. I'm Sa not vle gonna be di blessed. moun byen lwen ap beni, ou pa People beni. from far are blessed, Moun but ap you're jwenn not. delivrans, ke w pa jwenn People will be delivrans. free, but you will not. Paske w malad nan nanm ou. Because you are sick in Ou your soul. malad nan lespri. You are sick in your spirit. Frè m avèk sè m yo, Brothers and sisters, nou te kreye pou nou kapab We were fonksyone kòm de pèsòn konplè. We are created to function as Ou kapab complete wè, person. And you can see Lapot Jan di sa nan And 3 Jan Apostle chapitre 1er, le verset 2. John Ann nou says li that pou the wè. third John, 3 Jan 1er, le verset 2. The 1 Jan, third, 2 Jan, First John, Second John, 3 Jan, Third John, 1er, le verset 2. First, verse 2. Sa l di? What does it say? Li di konsa, bien-aimé, It says, "Beloved, je souhaite que tu prospères à tous égards et sois en bonne santé, comme prospère l'état de ton âme. Sa vle di, That pou means, konplè, in order to be complete, fòk kò a an bòn sante, the body must be in good health, fòk nanm ou an bòn sante, your soul must be in good health, e fòk lespri ou an and bòn your sante. Spirit must be in good health. Sètadi, That means sante fizik la, the physical health li relye avèk sante nanm ou. Joined with the health Èske w la of your avèk mwen la? Soul. Are you with M di w me? sante fizik la, The li physical health relye avèk sante de nos âmes. Related to the Sa vle di, good health of our soul. Une âme saine And a sane est soul nécessaire pour un corps sain. is necessary Sa vle for di, a si kò w sanctified blese, body. If your body is kò hurt, w pa an bòn sante, your body will not be in si good health. kè w ap senye, If your heart is hurting, kè w, kò w pa an bòn your sante. Body is not going to be in good health. Bondye vle geri w maten an. God wants to heal you this morning. Ou tande sa m di w la? Do you hear what I say? Bondye vle geri nanm God ou wants to maten an. heal your soul Nanm this ou ki morning. blese depi Your lontan. hurtful soul that been hurts long Kò time ago. nou, Our body, li swiv direksyon nanm nou pran. It's under the direction of our soul. Nanm nou, Our soul li swiv direksyon lespri nou pran. Follow the spirit. Ou tande sa m di w la? Do you hear what I Kò say? nou, li swiv direksyon nanm The nou pran. body follows the E spirit. nanm nou, And li our swiv soul direksyon lespri nou pran. Follow the spirit. Sètadi, That means pwoblèm de lespri the problem of the spirit, oubyen pwoblèm espirityèl, spiritual problems, li pwodui produces pwoblèm pou nanm ou. Problem for your soul. Ou ka wè And you can see mantalman, mentally, ou malad, you are sick, emosyonèlman. Emotionally. Ou konnen gen moun an verite, You know, certain lè yon people, mesaj ap preche, when a sermon yo is di going, amèn, e pa pou tèt they yo say di amèn, amen, they don't men say it for piske yo themselves. konnen frè entèl nan But the pwoblèm, fact that yo they are malad emosyon, yo malad nan nanm yo, yo di amèn pou sè entèl. And their soul emotion, they say Ou pa amen konn wè for sa? somebody else. Gen moun pafwa l di amèn, e pa pou tèt li. They say sometimes amen, but not for themselves. Gen moun ki di yon bagay, yon predikatè preche, The sermon epi ou wè moun preach, nan vòltije, se pa and anyen it non. jump, Li blese nan and nanm li. it's hurt in the soul. Men amèn nan se pou yon lòt The moun li amen, konnen ki nan amen pwoblèm. is for someone Sa vle else. di y ap ba yo, That means men they li menm give li sen. But she's Ou lòt la that pa person, bon, this men li is menm li wrong. bon. Then Li he's se good. kretyen, He's lòt Christian, la pa kretyen. But the other one is not Christian. Notre esprit, Our spirit, notre âme our soul, et nos corps, and our body li fòme form une chair ininterrompue. An incorruptible Yon moun flesh. And someone ka rezoud yon pwoblèm can solve a problem psikolojik, psychologically. Sètadi, That means li trete sèlman kò a, treat only the body, ou pral wè and you'll see li gen pwoblèm. This person has problem. Ou tande sa m di w la? Do you hear what I say? Yon moun k ap rezoud yon pwoblèm And someone will solve a problem psikoloji, sètadi pwoblèm psychologically, pou nanm nan, a problem for Pandan the l soul trete sèlman kò a, pwoblèm pou kò a, and treat the body, ebyen, ou kapab wè and you see li pa rezoud pwoblèm moun nan. Doesn't solve the problem. Ou Really. tande sa m di w la? You Li hear pa what I rezoud say? pwoblèm nan. It doesn't resolve the problem. Sètadi, That means lè ou trete when you treat yon pwoblèm pou kò a, pran pa egzanp yon moun ki gen maladi mantal. a mental problem, Ou wè moun nan ap aji yon fason. and the person acts certain way, Ou ba l yon medikaman and give a pou medication kalme kò a. to calm down the Men si w body. pa ale nan rasin nan pou But chèche if you don't go to rezoud the pwoblèm root nan sous la, to solve the problem, the moun nan source, ap toujou malad. and the person will always be Ou tande sick. sa m di w la? Do you hear what I say? Se sa k fè, That's the reason pou an why, bòn sante, in order to be in good health, fò kò a, the body must li an relasyon avèk must be nanm in ou, relation with the nanm nan soul, dwe an sante, and e in nanm good nan li health, an relasyon ak espri and the ou, soul e relationship with the lespri spirit, ou an bòn sante. and the spirit in good health. E gen anpil doktè, Many doctors, oubyen de psikològ, many psychologists, yo psychiatrists, echwe. They fail. Rezon, se paske The reason being is trètman because yo bay yo, the senpleman treatment bay given trètman pou kò a. only for the body. Men yo pa chèche sous la. But they don't look for the source. Sa vle di depi w sèlman bay medikaman pou kò a, If you only give medication for the body, lespri a malad, nanm nan the malad. spirit is sick, the soul is sick. The body will always be Menm si sick. li pou yon ti soulajman, Although it'll be like a relief for a certain pou yon ti moment, tan, for a little time, a little moment, ebyen apre yon lòt tan, and li later pral on, malad. and the person will be sick again. Ebyen se menm jan pou yon Then moun k ap that's the priye. same person with person. Yon moun ka vini la, And someone can come here, ou wè l pa byen, priye pou li. and the person doesn't look well, and you pray for that person. Fizikman, ou wè l rale Physically, myè. you see the person looks Men si better. w pa chèche konnen pwoblèm nan. If you don't look for the source Si of the se nan problem, nanm li malad, if it's in maladi your ap soul, retounen ankò, wi. the Ou pa sickness konn wè will gen come moun back. ki malad, yo, ou priye pou yo. And once you pray for them, when they say, Epi moun nan apre yon nonb de tan, after a certain li time, chite ankò. and the Oubyen person maladi fall a back, reprann ankò. and the sickness W ap came poze back. tèt ou kesyon, And you're asking yourself, kòman Bondye ka fin geri yon moun how epi come pou moun God nan malad healed ankò? someone and the Sa person k becomes pase, sick? ou pa ale nan sous la. And you go to the Si l source. malad nan nanm, If I'm soul and soul, ou pa teni kont de nanm and li, you know, observe e the poutan soul, ou priye pou kò a, and you pray for the body, kò a ka rale yon soulajman, and you men have a pa bliye relief. maladi a l toujou nan nanm nan. But the E sa sickness k fè is fò w always in the chèche soul. konnen. You have to find Lè w out. priye pou yon moun, When you pray e for pa someone, sèlman moun nan di w li bezwen priyè pou it's priye not the pou li, prayer, it's not men just fò w asking for chita prayer. avèk li, You have to sit down with the kesyone person, l pou konnen ask ki jan de questions, pwoblèm ke l what type of genyen, problem the avan w person ba yon has, preskripsyon. before you give a prescription. Frè m avèk sè m yo, Brothers and sisters, gen anpil bagay ki fè nanm nou blese. Many things hurt our soul. Anpil fwa, Many times, ou blese yon moun, ou pa menm teni kont de sa. You hurt someone, you don't even know about it. Lè ap avanse, And time is nou pral wè kòman kicking, ka fini. And I'll see how we're gonna finish. Gen anpil timoun Many children, k ap soufri they suffer akoz manman yo because of their mothers, oubyen akoz papa yo. Because of their fathers. Pafwa yo soufri akoz mankman paran yo. Sometimes they suffer because of the lack of their parents. Ou konnen lè timoun nan pa ka jwenn ou, And you know when the children cannot find you, li kapab blese. They can be hurt. Paul di sa nan Efezyen chapit 6, Apostle vèsè Paul 4. says that in Ephesians chapter Li di 4, anfan, it li says, dwe ansenye e antrene must dans be l'amour. trained in love. Sètadi fò manman avèk papa That means montre l the lanmou parents ke yo gen pou li. show love for Apresye them, l. appreciate. Men lè timoun nan pa wè w, If they don't see you, the children, li kapab blese, wi. they can be hurt. Gen de abi fizik paran yo fè Some timoun yo. physical abuse to the kids, to the Ou ka children. blese kè timoun nan. You bless, you hurt their heart. Paske pafwa konn bay timoun nan movè kou. Sometimes you hit the Sa it's so toujou hard. rete And this nan kè l. remains in the Menm heart. lè l grandi, l Although lakay li toujou sonje it still sa remember paran te fè l la. what the parents have done. Gen de pawòl ou di yon Certain word timoun, you say to menm your lè l children, granmoun, men although it's pawòl la grown, toujou nan but li. the words Sa koz form a kè l scar. blese. This cause it's hurting heart. Gen yon paran ki t ap di m, There was a parent was telling me epi l gon pitit li, he has a epi l children, vin a legliz, swa child, timoun nan fè yon dezòd. And you know the children was Epi ou konnen moun turbulent. Legliz anpil fwa, You know, people from the church many pitit yo times, sen men pa lòt pa bon. Their kids are saint, but Epi not gon moun ki others are vin di not. Pitit la fè yon dezòd. And someone tell the Epi misye person tèlman eksite, it was turbulent. Li pran ti gason, epi l frape tèt He nan was mi. upset Oh, and he oh, took the oh, oh. Kid and hit his head in the wall. Frè m avèk sè m yo, ou wè Brothers bagay and sa, sisters, li rete nan kè jèn and jan. remains in the Misye heart vin of the granmoun, young li man. toujou ap repete And papa. still repeating Men this sa to w the te fè m. parent, the father, what this is what you did to Malgre me. papa di, monchè, Although the sorry. Father said, "I'm apologize. Sorry pou sa I'm m te sorry fè a. for what I Se did." moun yo ki te fè m eksite, Then men I was misye upset. Blese, bagay sa ap domine. And the child was hurt and still dominating by it. Pafwa gen de paran ki twò rèd avèk timoun yo. Sometimes you're too strict with their children. Ou dwe korije l'enfant selon le Seigneur. You have to correct Men the child pafwa according to tèlman God. rèd ou tounen yon Sometimes you're makout. too strict, they become a makout. Ou domaje timoun And nan. you damage the E soul. sa k fè w wè timoun yo depi yo gen 18 an, se priye And when priye they pou yo gen turn 18 an pou yo 18, kite kay la. they just pray Lè to konsa w di leave. konsa, se timoun yo ki pa vle. E pa vre, paran yo tèlman bouch yo di, It's because yo the di parents sa are yo too vle, strict. They say yo pa whatever they want. respekte They timoun don't yo, sa respect their koz yo kite children. kay la. And they Lè leave the vin nou house. di se timoun And nan. you tell the children they Paske leave the gon house. laj timoun nan ye And at pou the ou age dwe pale avèk that you li. have to Menm certain lè way. se ou paran l ou Although your bezwen parent, gen respè. You must have respect. Lè w pa fè sa, If you don't do that, blese kè l. you hurt their hearts. E maten an, And this sa ke morning, m vle di w maten what I an, mean by gen that, anpil paran many ki parents, bezwen di timoun yo sorry. They need to say sorry Gen to their anpil children. madanm ki Many bezwen wives di mari yo sorry. say sorry Gen to their anpil husband. mari Many ki bezwen husbands di madanm yo sorry. must say to their wives, sorry. Pa bliye, medam yo, m te di sa vandredi Don't a. forget, like I Se spoke mesye yo about chèf. Lè w pran pòz chèf ou sou mesye a, ou ka blese kè l. When you think he's the leader and you can hurt. Ou konn sa? Gen moun ki p ap pale. Menm jan w Some people will trete not l. talk. The way you treat the Lè w person, mete manje pou li sou tab la. When you set the table with Epi food, l wè lòt moun yo met manje, sa blese kè l. And you see the way you're treating other Sa people, vle di they will fòk hurt the konn heart. jan w ap trete mari, You mari have to se see how chèf to li how ye. you, she's, Ebyen he's a mesye yo head, tou, and the man se menm jan. is the Nou same way. bezwen renmen madanm nou. You have to love your wife. Ou pa konn wè gen moun, You know, certain people, yo toujou wè lòt fi yo renmen yo. They always love other Ou wè, women. si yo gen kòb la, y ap depanse pou lòt moun nèt. And if that money they Epi spend for other madanm yo, se people kòmsi, and their wives, se kòmsi se yon vye moun yo it's voye like it's jete. nobody. They Paske lè reject. fi ap gade sa, sa And kè when l she ka looks at blese tou, wi. her heart Kè l ka bless, senyen. hurt. Ebyen, maten an, And this morning, Seyè a vle geri w. God wants to Men heal pou you. Seyè a geri w, In order to fò ou be healed, rekonèt eta you have to w. Pou al di recognize. madanm nan sorry. Say to your Cheri, wife, m I'm fè w sorry. soufri anpil. I'm Men sorry. maten I an, make you suffer m a vle lot. pran desizyon I wanna take pou my nou viv decision byen. to live Paske well. si kè nou blese, If I hurt, nou p ap ka wè laglwa you Bondye nan cannot see the fanmi lan. glory of God in the family. Nou bezwen We need pa kite emosyon nou kontwole nou to get rid of our emotions pou nou di nenpòt bagay, so that we say anything we want, pou nou pa fè nenpòt bagay. So that we don't do anything wrong. Pafwa, Sometimes peche nou fè tou rann nou blese, our kè nou sins blese. Si w ap hurt swiv our heart. kounye a la, If you see now, mond lan modènize. the world is modernized. Piske mond lan modènize, The fact the world is tout modernized, limit ki te genyen pou moral, kounye a all se kòmsi moral w ap viv nan limits, yon mond ki imoral it's kounye a like la. a world of Lè moun nan fè yon zak immorality. imoral, se kòmsi se When yon bon someone bagay does li something wrong, fè. it's like it's a good Ou pa thing. konprann? Do you Gen de understand? bagay moun nan fè, se kòmsi Certain se yon things bon a bagay. person Li does, it's manke like moun it's a good nega, thing. se kòmsi se yon bon And bagay. disrespect someone is like a L ap good thing. viv nan peche, se And kòmsi living se yon in bagay sin is like a nòmal. normal thing. Men kite m di w, gen de But let peche me ou tell you, komèt. certain things you Non commit, sèlman kè w blese, not only your heart men is ou hurt, koz lòt moun blese and tou, you wi. cause other people Paske to be jan hurt. w zele legliz la Because you la, have zeal jan in w ap your church, preche levanjil the way la, you preach gen in de your bagay church, depi m fè, certain things kè you Kanara blese. The heart of Canaan church will be hurt. Paske ou nan yon, Because nan kò. you are in a Sètadi body. gen bagay lè w fè, e pa Certain things sèlman you ou do, blese, not men only ou you hurt, blese moun k but you alantou hurt tou. other people. Kite m fini. Let me finish. Ann nou gade nan 1 Pyè chapitre 2, le verset Let's 11. take a look at 1 Peter. Bien-aimés, Beloved, je vous exhorte, I will exhort you, comme étrangers et voyageurs sur la terre. Comme étrangers et voyageurs sur la terre. As strangers and travelers on earth, À vous abstenir des convoitises charnelles qui font la guerre à l'âme. To stop running in your eyes Ou konn sa vle di nou and la? hurt your soul. Si nou tonbe If We fall anba pwisans lachè. Under the power of the flesh. Sètadi, se lachè k ap domine nou. That means you are dominated by the Pa flesh. bliye peche sa yo. Remember those sins. M kapab di nou se de gèrye ènmi pou lòm. It's like some type of warrior for man. Panse tou. And those thoughts Sètadi, That si nou means tonbe anba peche sa yo, sètadi and fall se under those dezi lachè k ap domine and those nou. Desire of the flesh. Nou vin pa genyen kapasite pou nou reflechi We ankò. don't have capacity to think Nou p ap anymore. ka bay rezilta ankò. We cannot give results Sa vle anymore. di, That kè means nou our pral heart blese. are hurt. Kè nou pral brize. Our heart are broken. Ou pa ka reflechi, ou pa You cannot konn mye, ou think. pa konn mal. You don't know what's wrong, what's Sètadi right. maten an, This morning, mwen egzòte w and I pou advise mande you Bondye fòs so that you ask pou for strength ede w to help you pou pa tonbe anba so that you pwisans fall de under lachè, the pou pa power kite of se the lachè flesh, k ap domine so that you are not men se dominated by the Lespri flesh, Bondye but k ap domine sou ou. dominated by the Holy Spirit. Jezi vle geri w maten an. Jesus wants to heal you this morning. Jezi vle sove lavi w Jesus wants to maten an. save your life Ann nou this morning. gade de vèsè. And Nan Ezayi 58, in vèsè 10, Isaiah ann nou li 58 l verse trè 10, rapid. and let's Si read it gon moun ki fast. gen Bib kreyòl, li l pou mwen If pou you tande have sa a l di. Bible, Ezayi, chapitre 58, le verset 58, 10. verse Epi 10. Sòm 41, le In verset Psalm 5. 41, verse 5. Pa gen moun ki jwenn li an Anybody kreyòl? has it in the Bible, Ezayi Creole Bible? 58, Isaiah 58, vèsè 10. verse 10. Si w jwenn li an kreyòl. If you find it in Creole, please read it. Si w pa jwenn li, m ap li li an fransè, If you can't find it, I read it in French. Yeah, vèsè 10, fò w pran mikwo, gen moun k ap tande. Verse 10. Ou konprann, paske si w pa gen mikwo, e moun k ap swiv sou Facebook yo, oubyen YouTube yo, p ap ka tande. Fè yon ti kanpe pou nou, epi w ap li li. Ezayi 58, Isaiah 58, vèsè 10. verse 10. Yeah. Si nou manje ak moun ki grangou, si nou plen vant nou ak, si nou plen vant nou moun ki nan nesesite, limyè va klere pou nou. Nan mitan fènwa, lannwit va fè klè pou nou, tankou gwo midi. Amen. Ou tande sa l di w la? You hear what it says? Si ou manje If you eat ak moun to the hungry, ki grangou. To the hungry, Ou tande? You hear? Si tu rassasies l'âme It has indigent. Afflicted soul. Ou tande? You hear? Kisa k ap fèt? Then what will happen? Limyè ap leve Then your nan light fènwa. shall dawn in the darkness. Sètadi, lè bagay yo parèt difisil, When things are hard, lè w pa wè devan, w pa when wè you don't see in dèyè, front and ou pa back, konn ki kote w pral you don't know mete where pye you're gonna w, go. epi Seyè And fè wout pou ou. And God make a route for you. David di nan Sòm 41, And David le said in verset Psalm 5, 41, li verse di, mwen 5, peche pa kont lòt moun. And I have sinned not. Frè m avèk sè m yo, nou p ap Psalm 51. Nou p ap gentan fè tout lekti yo. And we don't have Men time kite m for di w all the maten lecture. an. But let me tell you this morning, Jezi vle geri w. Jesus wants to heal you. Nan Matye chapitre 4, vèsè 23, In vèsè Matthew 24. 4, 23, Ou ka li, 24. men m p ap gentan And you li. can read it yourself. I cannot, I don't have time. Jezi And Jesus ba w yon ilistrasyon la. give you an illustration Li geri tout maladi. and cure all sickness. Ou tande? And Li you geri hear, tout maladi. He cures Li all geri sickness. tout pwoblèm. He cures all Sètadi problems. lè pwoblèm espirityèl, The spiritual problem, lè pwoblèm emosyonèl, emotional problems, lè pwoblèm fizik, physical li problems. geri l. He cured it. Nan vèsè 24 la, In verse 24, li pale de yon and he seri de spoke maladi about ki touche moun. Some type of sickness, Maladi espirityèl, sètadi spiritual, la possession démoniaque. Demonic Ou tande, Jezi geri l. possession. Jesus cured. Maladi emosyonèl, sètadi lè moun Emotional toumante, sickness, Jezi tormented, geri l. Jesus cured. Maladi fizik, moun ki Physical problem, paralize, those who Jezi are paralyzed, geri l. Jesus Mwen pa cured. konnen ki maladi I'm ke w not sure genyen what type maten of an, sickness you men have this morning, Jezi gen but gerizon pou Jesus nanm ou can ki heal your blese. soul. Li ka geri lespri He w can heal your li ka spirit. geri kò He fizik can ou. heal your Sètadi physical ou menm body. move espri posede, bad ke spirit. maten m deklare, And I declare, okenn fòs, okenn strength, espri demonyak any demonic pa gen spirit pouvwa sou have no kò w. power. Ke la glwa de Dye May the anvayi w glory of maten an. God invade Ke la puissance du Saint-Esprit May the Spirit sezi w of maten an. seize you Ke this pa morning. gen espas pou okenn May the espri Spirit enpi demere nan kò w. Ke kò w se la glwa de Dye k May ap your briye body be a ladan. glory. Ou menm ki toumante, If you are tormented, ke Senyè a may the touche w Lord maten. touch you this morning. Ou menm ki gon maladi fizikman, If you have a sètadi ou physical, gon tèt fè mal, if you have a headache, ou santi you kò w feel like kagou, your body is tired. Ke Senyè a touche w maten an. May the Lord touch you this Gen morning. moun la ki chita la, pou And yo you menm say, yo bon. You Men think se you good. lòt moun ki malad. And they, Ou pa other konn wè people gen are moun sick. konsa, yo an bòn sante They in espirityèlman. good health spiritually. Yo an bòn sante. They in good health. Mantalman. Mentally. Yo an bòn sante fizikman. They're in good health physically. Men kite m di w maten an. But let me tell you this morning. Repase lavi w nan yon miwa pou w wè ki kote w tonbe. Examine yourself to see where you fell. Repase lavi w. Examine yourself. Menm jan David te di, Just like David said, li di, Papa, he said, mwen peche kontre ou menm, pa kont lòt moun. Mwen fè bagay ki mal nan zye w. I have done wrong in your eyes. Gen yon pastè There was a pastor k ap dirije yon legliz. who was leading a church. Epi, And then, legliz la gen anpil pwoblèm. And the church has many problems. Legliz la pa ka fonksyone. The church cannot function. Chak moun len ap blame lòt, len ap blame lòt. Each blaming each other. Sa vle di se ou ki fè sa. And you did this. Se ou ki pa bon. You're not good. Se pastè ki pa konn sa l ap fè. The pastor doesn't know what he's doing. Epi pastè a di, And the pastor said, Frè m avèk sè m yo, Brothers and sisters, mwen wè moun k ap bay pwoblèm legliz la. I see what's giving trouble in the church. E jodi a, And today, nan gran sèvis, wi, in a great service, nou deside pou n antere moun sa. And we decide to bury that Pou legliz la person kapab keep move forward. So that the church ka pwogrese. Li di m vle pou chak moun ki la, And I want each one of you pou vin wè moun k ap bay pwoblèm legliz la. Come and see who's troubling the church. Paske l pa posib pou legliz la ret konsa. It's not possible for the church to Legliz la remain soufri that way. twòp. The church suffers too much. Maten an nou vle antere This morning we moun want sa to bury this pou person legliz avanse. so that the church may move forward. Epi, And then li pran yon tab, li mete devan chè he a. took a set a table in front of the Epi li mete yon pulpit box. and put a box. Li di m vle chak moun, And I want each youn one, apre lòt pase, and after each w ap other, wè moun nan k ap bay pwoblèm legliz la. You'll see the person who's Ki giving koz problem. legliz la pa ka avanse That a. causes the church E cannot tout moun move yo, yo forward. kirye pou yo vin And wè moun k ap bay pwoblèm legliz la. Everybody was Epi curious to chak see. moun ap avanse. Everybody's Epi moving lè yo forward. louvri box la, When they open lè the yo box, gade yo when they sezi. look, they shocked. Paske sa k pase, What happened? misye mete yon glas nan box la. He put a mirror in Chak the moun box. ki parèt, ou wè Each tèt one who pa w. comes, you see Sa vle di yourself. chak moun gen pwoblèm pa yo. Everybody has their own Lè Seyè problem. vle geri w But maten God an, wants to cure pa this akize morning. lòt moun Do not nan. accuse Menm jan yourself, David people. di, Just di like David papa, said, mwen peche kont ou I menm, have sinned pa against kont you. lòt moun nan. Don't be Men against other maten people. an, But this atravè morning, lalimyè de la parole de with the light of Dieu, the word of God, mwen vle chanje and I fizi m will change depòl, my mwen vle aji yon I lòt wanna fason. act M ap differently. mande w maten an, I'm asking ke w you this touche morning, lespri m, may you ke w touch touche nanm may you mwen, touch my ke w touche soul, kò fizik touch my mwen. Se physical pou m wè body, glwa Bondye, so I can pou m see the sispann glory of bay God, pwoblèm. so I can M pa stop giving dakò problems. pou m rete jan m I ye don't a. wanna be the M pa same. dakò. I don't wanna be Se the mwen same. pou anpeche legliz avanse. To stop the church from moving forward. Lesenyè vle geri nanm ou ki blese maten God an. wants to bring your hurting soul this morning. Èske pa gon moun maten an If there's anybody ki reyalize nanm li blese, who realizes got a men ki hurting vle soul, apwoche who want bò move kote forward, Bondye, move m pa konnen forward. kisa w ap I don't andire, know what you're men going gen through, plizyè bagay ki ka but koz nanm ou many things blese. can cause your Gen hurtful plizyè soul. bagay ki ka koz Many nanm ou things blese. can cause your E gen soul de to be moun hurt. tou blese yo. Kite m di w maten Let me tell an, you this se pou morning, pran fòs ou ak kouraj you ou must have pou strength apwoche pou di to bon frè approach oubyen ma sè, m and rekonèt say, m blese brothers nanm and ou, sisters, men I bless maten you. an m I hurt regrèt you. pou sa k te pase yo. I'm Ann nou sorry keep for what move happened. forward, Let's move ann nou forward. avanse vè Let's lavan. move forward. Desizyon nou se pou n Our al nan decision syèl. to go to Desizyon heaven. nou se pou n Our sove. decision is Nou to pa be saved. sitwayen tè sa. We are not Nou se citizens of this sitwayen earth. selès. We are citizens Nou pa of dakò heaven. pou n kenbe plas We pou don't moun wanna nan. be Nou vle wè glwa k ap We briye nan wanna see lavi the nou. glory in our Nou vle life. wè w fas a We fas. want to face to face. Gerizon The pou healing nanm ou ki blese. for a hurtful soul. Ke Seyè a ede w pou w kapab May konprann God help lapawòl. you understand a word. Ke l pase avè w nan lòt dimansyon. May God surpass with you new dimension. Nou pral chante. We're gonna sing. N ap mande pastè Harry ou mèt avanse avèk chan ke w genyen. And we ask Pastor Harry to come Èske pa forward gon with the moun la song. maten an If there's anyone in this assembly this ki morning santi kè yo ap senyen, who feels like you have your heart is hurting ki vle apwoche devan. and would like to approach and come move Pa come akize forward, pyès moun. do not accuse anybody. Pa akize pyès Do moun. not accuse anyone else. Men ou menm, But you yourself, rekonèt eta w menm jan David analyze, di. Examine, just like David Papa, said, pa kont lòt moun menm mwen I peche. have not sinned against anyone Se else, kont ou menm menm mwen but peche. against you, God, I have sinned. Garanti w And I maten an, guarantee you this morning, Lesenyè fè pwovizyon pou ou menm. the Lord will provide for you this Pa wont morning. moun. Don't be ashamed of anybody. Don't be ashamed of Sali a anybody. pèsonèl. Salvation is Pa wont personal. moun. Don't be ashamed. Relasyon avèk Bondye, se ou Relationship konnen. with your God is Depi lespri w malad, sa If your spirit afekte is sore, nanm it's ou. affecting your E depi soul. nanm ou malad, sa If your afekte soul is kò. sick, it's affecting your body. Veke maten an, se pou an bòn sante, se pou nanm nou an sante, se pou lespri nou an sante, se pou kò nou an sante. Ann di alelouya! Èske pa gen lòt moun ankò ki vle apwoche pandan pastè ou mèt moute chan? If there's anyone else would like to come forward, Backup yo, ann ale, ann ale, ann ale. And our backup singer, E pandan ke ou menm ki lakay ou, ou kapab pran pozisyon if you home, ou si w vle aksepte Kris oubyen si w gen pwoblèm, ou kapab rele nou tou nan 407 272 66 98, n ap priye avèk ou, kèlkeswa kote w ye, k ap swiv sèvis sa. Ke Senyè m nan ede w, ke Lespri Bondye travèse w maten an, pou w kapab mache de viktwa an viktwa, ke Lespri Bondye travèse w, pou w kapab wè nesesite pou apwoche. N ap mande lidè yo, dyak yo, pastè yo, apwoche pou n sèke frè n avèk sè nou yo, pou n priye pou yo maten an. Ke Bondye fè yon bagay espesyal maten an. Ke pòt syèl la louvri pou ou menm maten an. Ke laglwa Bondye travèse nou maten an.